Medam, madmwazèl e mesye, nou salye ou maten an nan lè sa a. E kòm dabitid, chak maten nan lè 5 è sa a, se yon randevou a ne pa rater. Nou genyen sou chanèl Ministè Wout pou Syèl avèk votre serviteur Maestro Val Samson Val ki toujou la pou sèvi w, pou nou fè ti chita ansanm, pou nou pale ansanm. Nou mande w kapab toujou konekte e sou chanèl la, ban nou yon like, kòmante epi pataje d'une moyen ou d'une autre yon lòt sèvant, yon lòt sèvitè kapab jwenn ti moso benediksyon. Maten an, nou prezante nan emisyon sa a, nan lapriyè, nou prale kote Bondye pou nou kapab jwenn ak li, pou lespri nou, kè nou, nanm nou. E se sèl mwayen nou genyen pou kapab rekonfòte lavi nou. Mete men ansanm, met lespri nou ansanm, fè yon koneksyon espirityèl pou nou kapab ranmase benediksyon, ranmase gras Bondye nan emisyon sa. Rete fèm, rete inebranlab. Pa janm pè. Toujou rete pou mache an avan. Pou pa fè bak sou wout w ap mennen pou w ale nan syèl la. Nan batay w ap mennen, nan lit w ap mennen kont ènmi an. Kenbe fèm nan lapriyè. Kenbe fèm sou wout la. Kenbe fèm nan Jezi. Kenbe fèm nan wout syèl la. Nan dènye jou a, w a jwenn kouwòn ki rezève pou ou a. Depi w kenbe fèm, depi w rete dans le lard de Dieu, pa gen pèsonn k ap ka bloke delivrans ou. Kenbe fèm. Kenbe fèm. Kenbe fèm. Kenbe la. Pa lage. Kenbe la. Pa lage. Kenbe la. Pa lage. Kenbe la. Pa lage. Beni nanm ou nan kantik sa non. Beni kè w, beni lespri w. Rekonfòte nanm ou nan kantik sa. Rekonfòte nanm ou, rekonfòte lespri w. Frè m ak sè m yo, nan moman sa a, nou pral rapwoche, nou pral rapwoche pi prè Senyè a. Dispoze kè w, dispoze lespri w, nou pral kot Bondye maten an. Jodi a, vandredi, jodi vandredi sa a, se kòmansman wikenn nan. Nan wikenn yo, moun ki la pou pran plezi, anpil bagay konn pase. Anpil bagay konn pase. Sa k ap bwè, sa k ap fimen, tout kalite sa k genyen pou fimen. Men nou menm, ki se wen Letènèl, n ap kenbe fèm anba men Seyè a. Nou pral rantre nan lapriyè pou moun sa yo, d'une façon pou Bondye ka rache yo kote yo ye a, la kenbe yo, la pirifye yo, la lave yo, la beni yo, epi n a fè wout la ansanm pou n al jwenn Seyè a. Seyè Etènèl Dye Toupisan, Papa nou ki anwo nan syèl la. Nan moman sa a, nou pote yon gwo remèsiman espesyal ba ou pou sa ou fè pou nou pandan tout lavi nou. Espesyalman jounen jodi a, ou te pèmèt nou dòmi yè swa, nou leve, nou ale nan tout aktivite nou te dwe ale, nou ale tout kote nou te dwe ale, nou fè tout sa nou te gen pou n fè. Piske ou gen zanj k ap veye sou nou, ou pa kite anyen rive nou. Nou rantre lakay nou, nou dòmi, kounye a nou chita nan prezans ou Senyè. Nou di ou mèsi pou levanjil. Se sa k fè n ap toujou ka rele w. N ap toujou mete nou a la dispozisyon pou n rele w. Paske se sèl ou menm nou genyen. Gen sa yo ki soti ki pa rantre. Gen sa yo ki al travay ki pa retounen. Gen sa yo se aksidan, yo tou mouri. Gen sa yo ki lopital, yo rann dènye souf, soupi yo. Gen sa yo ki dòmi ki pa leve tou. E jiska prezan gen nan yo tou ki anchene anba men ènmi an. Gen moun se dyab rasyal ki anchene yo. Gen moun tou se mechan ki al vann yo kay bòkò, ki mare yo nan boutèy. Gen moun se souvètman yo yo pran. Gen fi se souvètman yo pran pou yo fè yo pa fè pitit. Gen nan yo, yo ekri non yo nan papye, yo mare yo nan pye, yo kloure yo nan pye bwa pou yo pa janm anyen. O non de Jezi, nan moman sa, nou deklare, kèlkeswa kote ou kloure a, kèlkeswa kote souvètman w lan ye a, kèlkeswa kote yo fè sa yo fè sou non w nan, nou rache l pak an pak epi nou mete dife sou li o non de Jezi. E ke tout bagay sa yo pran dife konnya. Nou deklare dife, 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 dife o non de Jezi. Nou di w mèsi Seyè, paske nou menm, se pa bon nou pi bon pase lòt yo, ki fè n ap viv toujou. Men gras ou, favè w, konpasyon w pèmèt n ap viv toujou. Se sa k fè toutotan n ap viv, toutotan nou egziste, n ap toujou leve de men anlè pou nou kriye viktwa o non de Jezi. Toutotan nou egziste, toutotan n ap viv, toutotan ou poko pran souf la nan nou, n ap toujou ka toujou kriye alelouya. Paske anndan alelouya, nou jwenn fòs, nou jwenn pwisans, nou pote viktwa sou ènmi an. Anndan alelouya, nou jwenn pwoteksyon pou lavi nou. N ap toujou ka rele w. Paske ou ban nou pouvwa pou nou rantre nan rezo selès la dirèkteman san n pa bezwen pase pa yon sakrifikatè. N ap toujou kontinye di w mèsi pou gras sa yo ou fè nou. Seyè tanpri, gen sa yo ki anchene nan chenn dyab la, Seyè, nou mande w, voye zanj ou konnen ki gen plis fòs, ki gen plis pouvwa, ki travay nan domèn lame, ki pi brigan, al pete chèn sa yo, mete moun sa yo deyò. Al pete chèn sa yo, mete moun deyò. Al pete kòd sa yo, demare moun sa yo, libere yo o non de Jezi. Nou deklare liberasyon o non de Jezi. Liberasyon o non de Jezi. Liberasyon o non de Jezi. Kèlkeswa moun ki mare nan lè sa, kèlkeswa moun ki anchene nan lè sa, nou deklare o non de Jezi, libète, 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 o non de Jezi. Seyè Etènèl, Papa nou ki anwo nan syèl la, gen anpil moun k ap soufri. Gen anpil moun k ap soufri. Gen nan yo se move lavi. Nou mande w pase vizite moun sa yo pou nou, Seyè. Menm sa yo k ap dòmi nan lari, ki pa gen kote pou yo dòmi, pase vizite yo pou nou. Lè n ap sonje istwa Jabès, ke non sa a vle di soufrans. Jabès te fè yon priyè. Priyè sa Jabès te fè a. Nou pran menm priyè sa, nou deklare l sou lavi tout moun k ap soufri jodi a. Sou tout moun ki gen dyab rasyal k ap mache dèyè yo, ki enpoze yo viv tankou moun. Otomatikman, ou te chanje non Jabès. Lavi l te chanje. Konpòtman l te chanje. Li te vin viv tankou moun. Li te vin viv tankou moun. Nan moun k ap viv nan sitiyasyon sa yo, fè yo viv tankou moun paske se moun yo ye. Seyè, tanpri, antre nan tout kè. Antre nan tout kè ki di. Antre nan tout kè ki pa gen mwayen pou libere moun. Paske gen moun aktyèlman la ki gen moun ki gen moun sou kè yo, ki gen moun ki genbe moun nan kè yo. Nou mande w libere kè sa yo pou nou, Seyè. Libere kè yo, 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 libere lespri yo avèk moun yo gen sou kè yo. Seyè, tanpri. Gen de moun, se dezobeyisans ki pèmèt y ap soufri. Seyè, chanje lavi yo. Chanje lavi yo. Chanje lavi yo. Gen moun, menm lè l legliz l ap tande la pawòl de Dye, kè l vin pi di. Lapawòl pa travèse l. Seyè, touche kè sa yo kounye a, Seyè. Touche kè sa yo. Libere nanm yo. Libere lespri yo. Tanpri, Seyè, nou mande w libète, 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 libète. Pase nan tout asanble yo, Seyè. Pote yon chanjman, pote yon chanjman. Paske lè a prèske rive pou vini. Pote yon chanjman. Legliz prèske pa genyen pwisans ankò. Legliz prèske pa ka genyen e Sentespri k ap travay. Yo pa, yo, Sentespri pèdi plas li anndan asanble yo. Twòp magouyè, twòp gwo kè, twòp rankin, twòp sousè. Tanpri Seyè, fè yon bagay. Fè yon bagay pou legliz ou a. Fè yon bagay pou legliz ou a. Twòp rayisab anndan legliz. Twòp jalouzi anndan legliz. Anpil fwa, nou yonn pa vle wè lòt. Gen moun se lapriyè li ka lapriyè. Mwen menm ka jazi pa vle wè l paske l konn lapriyè. Seyè, retire dosye sa yo anndan legliz. Se dyab wi ki mete yo, Seyè. Retire bagay sa yo nan kè pèp ou a. Yo ka jwenn ti moso benediksyon nan men w. Lè jou a va rive, lè twonpèt la va sonnen, ya jwenn chans. Ya tande lè twonpèt la sonnen, ya leve nan premye rezireksyon an. Seyè, tanpri, fè nou gras. Gen pitye pou nou. Gen pitye pou nou. Gen pitye pou nou, Seyè. Seyè, touche. Touche legliz ou a. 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 Legliz ap mal mache. Legliz ap mal mache. Legliz ap mal mache. Legliz ap mal mache. Ou prèske pèdi kontwòl legliz la, Seyè, tanpri, pran kontwòl legliz la. Pran kontwòl, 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 pran kontwòl. Pran kontwòl, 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 Senyè, pran kontwòl. Fè on netwayaj, fè on netwayaj, fè on netwayaj, fè on netwayaj. Debarase, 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 debarase legliz yo, debarase legliz yo, debarase legliz yo. Mete baka deyò, mete dyab deyò, mete tout espri ki pa espri pa w, tout espri ki pa espri pa w k ap boulvèse legliz la, tout lespri ki pa espri pa w k ap boulvèse legliz la. Seyè, tanpri, mete yo deyò, mete yo deyò, mete yo deyò, mete yo deyò, alelouya, mete yo deyò, mete yo deyò, mete yo deyò. Plante pwisans ou anndan legliz la, mete lespri ou anndan legliz la, plante Sentespri anndan legliz la, plante Sentespri anndan legliz la, plante Sentespri anndan legliz la. Ògèy a fini, rankin a fini, jalouzi a fini, chanalite a fini. Seyè, tanpri, fè nou gras, libere kè nou, libere lespri nou, libere nanm nou. Papa, tanpri, touche lavi nou, Seyè, touche lavi nou, Seyè, touche lavi nou, Jezi, touche lavi nou, souple. De jou an jou, kè nou ap vin pi di. De jou an jou, kè nou ap vin pi di. Nou pa gen kouraj, nou pa gen la pou nou sipòte frè nou. Nou pa gen kè pou n sipòte sè nou. Nou pa gen kè pou n sipòte moun k ap viv bò kote nou, ki chita bò kote nou an. Seyè, tanpri, chanje kè nou. Chanje lavi nou, Seyè. Rann nou obeyisan. Rann nou obeyisan. Lide nou yo, Seyè, travay nan yo, travay nan yo, travay nan lide yo, Seyè. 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 Nan 1 Timote 3, e vèsè premye jiska vèsè 5, ou bay ki karakteristik yon moun ki bezwen travay nan legliz, kòman pou l ye. Men Seyè Etènèl, anpil fwa, lè n ap gade, kondisyon yo pa respekte, kondisyon yo pa respekte. Seyè, tanpri, fè on bagay, mete plis fòmasyon, mete fòmasyon, mete konsyans, mete konsyans, mete konsyans. Se yon kesyon konsyans, wi, Seyè, k ap kraze legliz nou yo. Se yon kesyon konsyans, se yon konsyans, konsyans ki fè pèp ou a pa ka beni. Se konsyans, Seyè, ki fè pèp ou a pa ka jwenn benediksyon. Se konsyans, wi, ki nou pa genyen lè nou ofanse yon lòt moun. Nou pa gen konsyans lè nou frape yon lòt moun. Nou, pawòl nan bouch nou tounen mato pou nou pete kè moun avèk lè n ap pale avè yo. Seyè, tanpri, ede nou pran konsyans, ede nou pran konsyans, Seyè, o non de Jezi, o non de Jezi, tanpri, Papa, fè nou gras, fè nou gras, fè nou gras, Seyè. Men pèp ayisyen nan men w, pèp ayisyen nan men w, Papa, pèp ayisyen nan men w, yon pèp ou renmen anpil, yon pèp ki priye anpil, yon pèp ki leve men anlè anpil, yon pèp ki priye anpil, Seyè, yon pèp ki adore w anpil. Seyè, tanpri, Papa, fè yon bagay, fè yon bagay, fè yon bagay, Seyè, fè yon bagay, fè yon bagay nan lavi nou, Seyè, fè yon bagay nan mitan pèp ayisyen, fè yon bagay nan mitan pèp ayisyen, Seyè. Men peyi a nan men w, pèp la ap soufri, pèp la ap soufri, pèp la ap soufri, pèp la ap soufri depi lontan jiska prezan, anyen pa chanje. Seyè, nou konnen dènye mwa se nan men w li ye, dènye mwa se nan men w li ye, dènye mwa se nan men w li ye, dènye mwa se nan men w, Seyè. Fè yon bagay, fè yon bagay. Se pa nou k ap di w sa pou fè, men sa pou fè a ou konnen l deja. Ou gon jou, ou gon dat, ou gon lè pou fè chak bagay. Yon jou pou 1000 an, 1000 an se pou yon jou. Tanpri, Seyè, nan omnisyan w, omnipotan, omniprezan, ou konn tout sa w ka fè, ou konn tout sa w gen pou fè. Seyè Etènèl, Dye Toupisan, di yon mo, di yon mo, di yon mo, di yon mo. Twòp moun ap soufri, twòp moun ap peri. Gen anpil moun k ap mouri ak lafen nan sistèm jan peyi ap konpòte, jan peyi ap mache. Nou pa gen dirijan, Seyè. Moun k ap dirije nou yo, se afè yo y ap regle, se zafè yo y ap regle. Sa vin rann pèp ou ap soufri. Nou pa gen moun k ap panse pou nou, nou pa gen moun k ap pale pou nou, nou pa gen moun k ap mande pou nou. Menm jan anpil lòt peyi fè l k ap panse pou pèp yo, pèp ayisyen lage de bra pandye. Si se pa ou, Seyè, ki fè yon bagay, nou p ap janm anyen. Si se pa ou ki di yon bagay, Seyè, nou p ap janm anyen. Anpil pwofesi bay, nou pa konn jis kilè, nou pa konn pou konbyen tan. Seyè, tanpri, fè yon bagay, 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 fè yon bagay. Beni kè chak moun k ap koute emisyon sa maten an. Beni chak moun k ap swiv emisyon sa maten an, Seyè. Beni chak moun ki anba live la maten an, Seyè. O non de Jezi, beni kè yo, beni nanm yo, beni lespri yo. Lage yon gras espesyal, lage yon gras espesyal, lage yon gras espesyal. Tanpri, Seyè, fè yon bagay pou pèp la, fè yon bagay pou pèp la. Chak moun k ap koute w la, Seyè, chak moun k ap koute w la Seyè. Gen nan yo ki pa ka priye, men pandan yo chita ap tande la Seyè, lage yon bagay nan lavi yo Seyè, lage yon bagay nan lavi yo Seyè. Gen moun ki pa konn kisa pou yo di, tèlman pwoblèm yo anpil Seyè, yo pa konn kisa pou yo fè, yo pa konn kote pou yo ta kòmanse, kote pou yo ta fini, bagay la rèd Seyè. Gen fanm ki marye, mari yo leve pati, yo pa konn devinasyon yo, yo pa konn poukisa yo la. Gen sa ki gen pitit nan men yo, papa yo pa gade yo, sa y ap pa mande yo, sa y ap vann, sa y ap achte. Gen nan yo, pwogram Biden kraze fwaye yo, Seyè, tanpri Seyè fè on bagay. Se koz lavi wi, nan mache chache lavi, anpil fwaye kraze, nan mache chache lavi, anpil fwaye divize. Tanpri Seyè fè on bagay, fè on bagay pou pèp la, pèp la ap soufri, tout moun ki chita nan peyi yo, paske peyi yo ap byen mache, yo ap viv tankou moun, men pèp ayisyen pa gen bagay sa Seyè, tanpri souple, tanpri paga, fè on bagay non Seyè, tanpri pa, tanpri Seyè, fè on bagay, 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 fè on bagay Seyè. O Seyè, sanktifye lavi nou Seyè, sanktifye lavi nou Seyè, sanktifye lavi nou Seyè, o non de Jezi, vèse san ou Seyè, san ou te vèse pou te lave nou Seyè, san ou te vèse, pa kite san ou, pa kite san w lan pase pou granmèsi Seyè. Gen anpil nan nou k ap pase san w lan anba pye, gen anpil nan nou ki rekloure w sou kwa ankò Seyè. Tanpri Seyè, pa kite la move lavi Seyè fè nou e kloure w de fwa sou kwa Seyè. O non de Jezi, tanpri Seyè, fè yon bagay nan lavi nou non Seyè, ede nou pran konsyans non Seyè. O non de Jezi, tanpri souple Papa, fè nou gras Seyè, libere lavi nou Seyè, libere lavi nou Seyè, paske nou santi nou mare, libere nou Seyè, libere nou Papa, libere nou Seyè, dezanchene nou Seyè, dezanchene nou Papa, dezanchene nou Seyè, tanpri souple Papa, tanpri Papa, tanpri Seyè, tanpri Jezi, tanpri Jezi, gen pitye pou nou, tanpri Papa, tanpri Pè Selès, o non de Jezi, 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 o non de Jezi. Mèsi Seyè. Mèsi Jezi. Mèsi Seyè. Mèsi Jezi. Mèsi Seyè. Mèsi Papa. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Bondye. Mèsi pou sa ou fè. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou tout bagay. Ou menm ki anba live la, leve men w, di Bondye mèsi pou tout bagay. Di Bondye mèsi pou tout bagay. Ou menm k ap swiv emisyon an, leve men w, di Bondye mèsi pou tout bagay. Lè w di Bondye mèsi pou tout bagay, Seyè la, se lè sa ou ba l glwa, se lè sa ou fè lwanj pou li, se pi bon adorasyon ou te ka bay Bondye, lè w di l mèsi pou tout bagay, lè w di l mèsi pou tout bagay. Se ou menm k ap swiv emisyon sa, nenpòt kote w ap tande l la, nan nenpòt lè w ap tande l la, nan nenpòt peyi w ap swiv la, depi w p ap travay ak de men w, leve de men w anlè, w ap di l mèsi pou tout bagay, w ap di l mèsi pou tout bagay. Andan tout bagay sa gen lasante ladan, genyen manje ladan, gen dòmi ladan, gen lavi ladan, gen tout kalite bagay andan mèsi sa. Mèsi pou tout bagay, mèsi pou tout bagay, mèsi pou tout bagay, mèsi pou tout bagay, mèsi pou tout bagay Seyè, mèsi pou tout bagay Seyè, mèsi pou tout bagay Jezi, mèsi pou tout bagay, mèsi pou tout bagay, mèsi pou tout bagay. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou tout bagay. Mèsi Seyè. Pa gen okenn kondanasyon pou moun ki nan ou Seyè. Nou pa gen okenn kondanasyon pou ceux qui sont en Jésus-Christ. Pa gen moun k ap swiv ou Seyè pou gen kondanasyon. Nou p ap mouri anba kondanasyon. Nou p ap mouri anba kondanasyon. Nou p ap mouri an kondanasyon. Nou p ap mouri anba kondanasyon. Paske ou te vin vèse san w pou nou Seyè, pou te ka libere lavi nou, pou te ka libere lavi nou, pou te ka libere lavi nou. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Mèsi Seyè. Mèsi Jezi. Mèsi Bondye. Mèsi Seyè. Mèsi Jezi. Mèsi Seyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou favè ou. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Chè entènot, nou pote yon gran remèsiman a ou menm paske ou t ap swiv emisyon sa e m panse ke ou t ap beni ansanm avèk nou nan emisyon sa e kontinye swiv nou chak maten nan lè sa, du lundi au vendredi, chak maten a 5 è. Toutotan n ap viv, nou gen lavi, n ap kontinye bay Bondye glwa e n ap kontinye di l mèsi pou tout bagay. Se te zanmi w, frè w, ki la pou desèvi w toutotan n ap viv. Pase yon bòn joune dans le l'art de Dieu. Gras Bondye beni nou chak. Benediksyon Bondye kouvri nou chak ki t ap tande emisyon sa a. Gras sa va rete sou lavi nou, sou mari nou, sou madanm nou, sou pitit nou, sou fanmi nou an jeneral, sou tout aktivite ke n ap antreprann. Ke Bondye beni nou.